Alo, bonswa. Non mwen se Pastè Paul Berthold e mwen byen kontan pou m retounen avèk nou ankò pou yon lòt etid nan Jenèz 24. Se tout liv Jenèz la n ap fè. E dènyè fwa m te pale avè nou nan Jenèz 23, kote nou konnen ke Abraram te rive nan Kanaan, kote Bondye te voye li. Abraram avan sa te nan Mesopotami, nan Ur, yon kote ki rele Kalde. E nou konnen ke Abraram te gen yon alyans avèk Bondye. E ki kote m te di nou ke Bondye te voye l se nan Kanaan, e nou konnen ke Kanaan se la ke te gen yon pil pwoblèm, se la tou ke Noye te modi Kanaan. Yon lè nou gen pou nou fè yon etid sou sa. Byen ke m kapab, ou kapab jwenn li nan videyo mwen yo, pou w kapab konprann ki sa k pase a, paske sa k fè ke Noye se pa te Kam li te modi, se Kam ki te fè ensilt la, men se pi yonn nan pitit Kam yo. Kam te gen 4 pitit. Donk, ki vle di nou konnen akoz de sa, te gen yon, Satan te jwenn yon kote, yon pòt vid pou l antre. Se Satan, se konsa, depi w ba li yon ti plas sèlman, l ap antre, l ap fè dezas. Se sa k fè w wè ke tout, byen ke tout move adorasyon yo kòmanse apati de Jenèz 11 avèk Nimwòd. Nimwòd, nou konnen se li menm ki kòmanse avèk tout vye fo relijyon yo. E gen anpil teyolojyen ki menm pretann di ke Nimwòd te rive, te gen yon pwen ke l rive, l te kòmanse vin tounen yon jeyan. E tout tan m ap ba nou egzanp, m ap montre nou ke m konn ap ba nou egzanp, se sa k pase avèk sa yo rele vanpi. Lè yon vanpi mòde ou, se yon kesyon de tan. Ou p ap imen ankò. Donk, pou nou kapab konprann, se yon batay espirityèl, se Bondye, se pa Kananeyen yo l pa vle wè, okontrè, Bondye, se la ke l te voye Abraram, e se la tou ke ou wè ke pitit Abraram yo, ke l te chwazi nan pitit Abraram yo, an palan de Jakòb, pitit Izrayèl yo, se la ke l te voye yo. Men ki sa k te pase? Kanaan te deja enfiltre avèk jeyan. Anpil moun pa konprann lè yo pale de jeyan, nou te pale de Jenèz 6 deja, jeyan sa yo pa te moun. M ap ba w yon egzanp nan Amòs 2 vèsè 9. Amòs 2 vèsè 9, kote Amòs t ap pale de jeyan yo, li di w mesye sa yo, otè yo se otè tankou les cèdres du Liban. Yon seri de pyebwa, se tankou bilding yo ye. Epi l di konsa, fòs mesye sa yo se fòs gwo pye mapou, ke isit nou menm nou rele oak. Antouka, se kòmsi m ta ka di w, li di fòs mesye sa yo, se yon sèl jeyan sa yo, se kòmsi se 10 bilding ou gen kanpe. Menm jan ke w konn ap gade nan fim ke y ap pase kounye a yo, yon seri de fim yo montre w kòman menm gwo kamyon ki k ap transfòme, oubyen yon vwati k ap transfòme tounen yon gwo gwo, yo rele yo transfòmè. Enben, se konsa nou kapab plizoumwen gen yon ide. Donk, ki vle di nou wè ke Abraram t ap chache yon dam pou l te marye avèk Izaak, men l te di konsa ke pa nan mitan Kananeyen sa yo kote m ap viv la. Gen moun ki panse sa se yon paradòks, paske Abraram manje nan mitan Kananeyen yo, Abraram dòmi la, l achte tè la pou l te antere Sara, e se la Bondye voye l, li di l ap bay tè sa. Donk, kòm mwen di w, gade byen w ap wè ke se pa te Kananeyen yo, se paske akoz de malediksyon sa ki te vin antre atravè de Noye nan Kanaan, Kanaan se te youn nan pitit yo, se tè Kanaan sa a n ap pale tou, e ki vle di vrèman ou wè ke te gen anpil filth, anpil vye adorasyon, jeyan yo te la. Donk, lè w gade byen, w ap konprann ke lè Mwen menm antanke yon moun ki te fè ti etid nan computer, nan enfòmatik, mwen konprann trè byen lè yo di lè w gen yon pati nan yon pwogram, lè w gen yon pati nan yon pwogram ki sanse kowonpi, enben se sa ke n ap pale la. Lè Bondye pale, li di konsa ke yo kowonpi. Kowonpi vle di se yon pati ki gate, ki fò w mete yon sòt de karantin, fò w mete yo, fò w bloke yo yon kote pou yo pa gate rès yo. Se menm jan nou menm Ayisyen, nou di konsa ke yon sèl zoranj lan kapab gate tout panye zoranj lan. Donk se sa ki te vin pase. Bondye li menm, nan konpasyon li, li pa te pèdi, li pa te sòti pou l te pèdi tout Kanaan. Se la menm li voye Abraram, se la menm li te voye pèp Izrayèl. E kòm nou konnen, gon pil nan Kananeyen yo ki te vin rantre fè pati d'Izrayèl. Mesye yo, Izrayelit yo, yo pa te touye tout Kananeyen yo. Gon pil nan yo, kòm mwen di w, dayè, Ezayi, se te avèk yon Kananeyèn li te al fè pitit. E gran, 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 gran papa Jezi, Jida, ou kapab wè sa nan Jenèz 38, se avèk yon Kananeyèn ki rele Tamar l al fè pitit. Donk, ki vle di, men Kananeyen sa yo, ki sanse te vrèman tonbe anba yon malediksyon, men sonje ke m di nou sa tout tan, menm malediksyon, byenke se pa Bondye ki te modi yo, Bondye te deja fin modi, beni Noye avèk twa pitit li yo. Se Noye ki te gen yon pwoblèm avèk Kam, epi li te tou modi Kanaan. Donk, n ap gade la a, nou wè ke Abraram te pale avèk pi gran nan sèvitè li yo, li te di, Fè sèman ke w p ap kite pitit mwen marye avèk yon Kananeyèn, men m pral voye w ale nan mitan fanmi mwen yo lòt bò a. Se sa k fè ke yon pil moun ka pa wè sa, men menm Abraram, Sara te sanse yon mwatye sè li. E Izaak, se te nan fanmi Abraram menm li te voye l al chèche yon madanm pou l marye akoz de tout koripsyon sa yo ki te nan tè Kanaan. Paske sonje menm ke Bondye te pale Izrayèl, lè l di n ap antre, li di, wè, wè, m pa ta vle pou nou koumanse fè menm bagay avèk sa ti mesye kananeyen, fi kananeyèn yo ap fè, pou tè a pa vomi nou. Donk, konnen byen, Bondye li menm, se pa plis se moun li vle touye, men Bondye ap batay pou nou depi lontan pou sove limanite, an palan de lòm, sa ke nou menm nou rele imen. Ok, Abraram pa te vle pran chans pou li te kite sa ta rive Izaak, paske Abraram, kòm mwen di w, te sòti yon kote, te gen yon pakèt lòt dye yo t ap adore. Fanmi Abraram yo te konn yon pakèt lòt dye, men Bondye te rele Abraram pou l fè l konnen sa ki rele monoteyism. Paske gen politeyism, lè moun ap sèvi plizyè dye, menm jan, sa se yon iwoni kote ke mesye mizilmen yo di ke kretyen yo ap sèvi twa dye, nou p ap sèvi twa dye. E yo menm m pa konnen kote yo jwenn avèk Allah, men Allah sa se si w ta va konnen kèk bagay nan Koran an, w ap wè se pa Bondye nou konnen an. Lè w konnen yon moun, ou konnen tanperaman moun nan, ou konn sa moun nan renmen. Men nou wè Allah sa, se pa menm Bondye n ap sèvi an. Men nou p ap sèvi twa dye. N ap sèvi yon sèl Dye an twa pèsòn. Donk, ki vle di nou wè ke nou menm ki sòti ann Ayiti, nou kapab konprann trè byen poukisa Abraram te konsène, paske nou menm nou konnen pafwa gen anpil moun ki ale, k al redesann anba dlo. Nou konn tande pale de sa nou rele, mwen menm sòti nan Nò, m kwè nan Nò yo rele sa zing. Moun ki desann anba dlo, moun ki marye avèk espri, moun ki gen pitit dans le monde invisible, etc. Nou konnen tande pale de la sirèn, tout bagay sa yo. La sirèn, se yon seri de antite ki pa imen. Anpil moun pa vle konprann ke se pa tout sa w wè k ap mache sou latè ki imen. Espesyalman pou moun ki ap sòti lannuit, k ap danse, k al nan klèb, k al nan tout bagay sa yo. Ou pa konnen avèk konbyen dyab ou danse. Ou pa konnen avèk konbyen lasirèn ou danse. Ou pa konnen avèk konbyen zing ou danse. Donk, se sa k te pase avèk Abraram. Abraram te di, pa pami pèp sa a kote ke m ap viv la. M pa vle pitit mwen marye avèk youn nan yo, paske m pa konnen kiyès ki yon bon antite, kiyès ki yon moun 100%, kiyès ki yon dyab, kiyès ki yon zing, kiyès ki yon lasirèn. Donk, se pwoblèm sa ki te genyen. Anpil moun panse ke, kòman mwen ta ka di w, si pou moun ki pa t konn sa, e se yonn nan pretèks ke yo te bay lè yo t ap kòmanse esklavaj. Afè Noye sa a, yo di konsa ke ou sipoze esklav, ke nou konnen ke se fo. Esklav ki nan Labib la, m esplike nou deja, se pa menm jan avèk esklav ki te ni ann Ejip, ni dènye esklavaj sa a. Sa yo totalman diferan. Pou moun ki pa konnen, pou moun ki pa konprann. Esklav dans le passé a, se yon bagay ke kòman menm depi moun nan gen sa k te rele jibile, fò w voye moun nan ale, w ap voye l avèk sa pou l kapab viv. Answit, esklavaj sa a, se pa t yon esklavaj ke kote y ap bat moun, eksetera. Pa t gen sa. Kote y ap vyole moun, eksetera. Ou pa t kapab peye, menm jan m ta ka di w, pwofèt la, te gen yon dam ki t al kote pwofèt la, li di pwofèt la, m kwè se te Elize, li di konsa ke men yo pral vin pran m la pou yo mete m nan esklavaj avèk pitit mwen yo, avèk de gason m yo, paske m pa ka peye, mari m mouri. Sa pa vle di yo ta pral bat yo, ni vyole yo, eksetera. Donk, pou nou konprann trè byen, lè nou konn Bib la, nou konnen anpil. Pou moun ki panse Bib la se yon istwa li ye. Donk, lè w ap gade la, nou wè ke tout antite sa yo m ap pale w la, yo tout met tèt yo ansanm pou yo fè kò su lòm. Poukisa? Premyèman, paske yo menm yo pa kapab jwenn le salut. Dezyèmman, se ke yo menm yo sanse deja kondane deja. Si w ta gade nan Jid chapit premye, vèsè 6 avèk vèsè 12, kote l montre ke mesye sa yo deja genyen, yo deja mouri de fwa deja. E ki vle di ke nou konnen nan Revelasyon, nan Apokalips, kote ke li montre w genyen de mò. Dezyèm mò a, se ke ou totalman separe de Dye. Premye mò a, tout moun gen pou pase pa lamò akoz de peche, akoz de sa k te pase nan jaden Edenn. Men, sa pa vle di pou otan ke ou p ap sove, paske tout moun pase pa lamò. Men, nan rezirèksyon, se sa k fè l di w konsa ke, heureux ceux qui participent à la première résurrection. Tout moun ki patisipe a la première résurrection, lè Jezi vini, ou p ap gen konnen sa k rele dezyèm mò, paske Jezi pral jije, e lè sa pral gen yon mò etènèl, pral gen yon separasyon etènèl. Donk, ki vle di, mesye sa yo deja separe deja. E sa ke ou wè Jid montre w trè byen, Pyè montre w sa tou, ke mesye sa yo, y ap tann jijman yo, yo deja fèmen nan prizon. Anpil moun konnen ke, anpil moun, teyolojyen ap pale, montre ke anpil, nan dènye tan k ap vini yo, Jewov gen pou retounen. Se pa sa n ap etidye jodi a. Donk, nou kapab konprann poukisa ke yo tout antite sa yo, yo tout se kont lòm. Paske lòm se pou sa Jezi te vèse san li. Bondye te kreye lòm egzakteman jan l te ye a. Se Satan ki vin ap kowonp. Se kòmsi m ta va di w se yon konpitè ke w gen, ou gen yon òdinatè, ou gen yon òdinatè, mwen menm m vini, se yon edmi m ye pou ou, epi m pran yon pakèt vye viris m foure nan konpitè. E se sa k pase avèk lòm. E m ta ka di ADN nou, a Satan, se li menm ki vini k ap vrèman kowonp ADN òm. Paske depi ADN ou kowonp, ou vin sanse, menm ba w egzanp lan, nan yon fim vanpi, kote vanpi lan mòde w, li kowonp ou, ou vin tounen yon vanpi parèy li, ou pa imen ankò. Donk se sa Abraram te pè. Se pa te plis moun yo ki te nan Kanaan. Pa te gen rezon pou, kòman menm ta ka di w, pou Bondye ta va touye moun ki sanse imen yo, paske se li ki kreye yo. Lòt yo se pitit dyab yo ye. Oke, an nou ale nan dezyèm ekran an. Sonje ke batay la kòmanse depi nan Revelasyon 12, e Bib la pa ekri kwonolojikman palan. Lè m di kwonolojik, li pa ekri an òd kwonolojik, chronos, ki vyen di mo grèk chronos, ki vle di òd di tan. Se sa k fè ke w wè nan Revelasyon 12, ou wè se bagay ki pase avan kreyasyon. Lè Satan te rebele epi Bondye ba l yon kout pye, l mete l deyò. Epi Satan t al fè lagè avèk tout sa yo ke tout pitit Bondye yo. Mwen wè se aprè sa ke Jenèz vin parèt. Donk nou vin wè la kounye a la nan dezyèm ekran nou, se yon kesyon de sanktifikasyon kontre pwofanasyon. Kòmsi m ta ka di w, Satan li menm, avan ke li fè yon travay avèk ou, li fè, li mete w nan yon pozisyon kote pou l ekate prezans Bondye de ou. Sètadi fò l pwofane w, pwofane kò w, eksetera. Se sa k fè lè w rive kay yon bòkò, premye bagay yo fè, yo ba w bwè dlo pye yo, yo fè w manje tout sòt de tenten, tout bagay ki kapab vrèman elwanye prezans Bondye de ou. Enben, se sa menm bagay sa ki te konn ap pase dans le passé. E yon egzanp ke n ap ba ou la, nan kòmansman dezyèm ekran an, se nan 2 Wa, chapit premye, di vèsè premye a 6, kisa k te genyen? Se te yon pitit Akab, nou tout te sonje kòman Akab t ap goumen avèk les prophètes de Baal, e kote Jezabèl te leve dèyè Eli pou te touye li, nou p ap ale nan tout istwa la. Se menm pitit Akab sa a kounye a la a, ki kounye a la a e tonbe, li pran yon so, Epi misye voye dè mesaje, li di yo al kote Beyèlzebil, ki rele prens dè demon, ke nou menm nou wè sa tou nan Matye, kote yo mesye yo t ap akize Jezi, t ap di l t ap fè mirak atravè Beyèlzebil, le prince des démons. N ap wè sa nan Matye, m kwè se nan Matye 23, ou an dwa wè sa, si m pa twonpe, w ap wè l lòt kote tou. Donk, ki vle di, nou wè ke, lè w gade byen, nou wè ke nan epòk sa a, sa yo te konn fè, mesye Beyèlzebib la, li vle di, Seigneur des mouches. Kòm nou konnen trè byen ke mouch, Bondye pa t vrèman kreye mouch, mouch se yon bagay kòmsi ki vini de la mort, kòmsi lè yon kò mouri epi l fè mouch, li leve mouch. Se sa k fè gen anpil moun k ap etidye demonoloji, w ap etidye demonoloji, tout sa ki konsène demon, yo fè w konprann bagay sa. Beyèlzebib se yonn nan twa gran pi gwo dyab yo, ou gen Lisifè, ou gen Beyèlzebib, epi ou gen, m kwè ou gen Astawòt. Donk, ki vle di ke yo menm, an palan de Beyèlzebib, sa ke pitit Akab la te voye ale la, se yonn kòmsi lè w ap adore yo, lè w ap adore li, li fè w mache nan fatra. A se mo a menm, dieu des mouches lan vle di yon dieu de fatra. Donk ki vle di ke nan epòk sa yo, jan de dieu sa yo, yo fè moun yo fè nenpòt vye tenten kòmsi pou dezonore kò yo, menm lè w ale kay bòkò, bòkò a li menm nan pran anyen l p ap fè, l ap mete menm pipi nan dlo l ap ba w bwè, l ap fè tout bagay pou l fè mèt li plezi, paske Bondye l ap sèvi a se yon dieu de fatra, se sa dieu des mouches lan vle di, ki pou moun k ap etidye demonoloji, kòm mwen di, se sa ke li vle di. Ou wè tou ke mo Baal-Zébub la sòti de Baal. Baal se menm yo menm nan, toujou menm gwoupman ke Izrayèl bay sa, se akoz de Akab avèk Jezabèl ki te, lè li t al marye avèk li. Jezabèl, papa l se te yon gran ougan l te ye. Nou pa vle rantre nan sa kounye a la a. Lè m di ougan, pou w kapab konprann pi byen, se youn ki t ap sèvi Dye. Youn ki te sòti, li pa t menm sòti ann Izrayèl. Se yo menm ki te vin rantre avèk bagay Baal sa a ann Izrayèl. Baal se prèske menm bagay avèk Beyèlzebil, se menm mo yo toujou. Donk, ki vle di, yo menm fè w konnen, mesye k ap etidye mesye teyolojyen yo k ap etidye demonoloji, mesye yo fè w konnen ke gon kilt ki rele kilt dè mouch. Nan kilt sa a, yo di w ke mesye sa yo menm manje eskreman. M byen regrèt ke m blije di mo sa a la. Men si w gade, gen bagay kounye a la, gen de dokimantasyon kounye a la, e moun k ap fè dokimantè ki mete yo sou entènèt la, kote yo montre w ke jiskisi toujou bagay sa yo ap pase nan moun ki wo nan sèvi dyab yo. Kote yo menm yo sanse ap fè bagay sa a toujou, pratike bagay sa a toujou. Manje eskreman. Donk, ki vle di, ou wè lè Bondye sanse fache avèk sa li di w pa sèvi, nenpòt malè kapab rive w, paske lè Satan sanse vrèman pwofane kò, pwofane tanp Bondye a, tankou Pòl te di, Pòl di konsa, ne savez-vous pas que vous êtes le temple du Saint-Esprit? Èske w pa konnen se ou menm ki tanp Bondye? Lè kòmsi Satan pwofane tanp lan, donk se kòmsi m ta ka di w li mete Espri Bondye deyò epi pou l fè sa l vle avèk ou. Èske genyen yon liy de demakasyon antre antite sa yo ke nou di ki pa imen avèk lòm? Oke, yon sèl bagay nou kapab fè w konnen ke pati imen sa a, paske w konnen Satan li menm se espri, e tout lòt mesye demon sa yo, sonje m te m toujou fè w konprann ke lè jeyan sa yo, lè Izrayelit yo te fin touye jeyan sa yo, espri yo pa mouri, se espri yo ye. Yo pèdi kò a, se vre, men yo vin tounen demon. Se menm jan lè Jezi ap chase yo, konn ap di Jezi, èske m ka rantre nan kochon sa yo, eksetera, paske yo bezwen kote, paske yo pa gen, yo pa legal pou yo pèfòme nan monn sa. Fò w gen yon kò imen. Menm jan Jezi te desann, Jezi te gen yon kò. Ke Satan li menm l ap tann, se sa k fè l ap tann tout moun ap predi antikris la, Satan pral jwenn yon kò pou l antre, pou l vin fè sa l gen pou l fè. A o tan make, men l pa kapab fè l tanke Bondye pa ba l pèmisyon. Se sa ki antikris la, pou moun ki pa konprann. Paske Satan poko gen yon kò pou fè sa l vle. Donk, ki vle di ke nou kapab konprann kounye a la, se ke Bondye montre w, menm si ou pa kapab fè distenksyon, si w al yon kote, pou moun ki renmen mache ta lannuit, ale nan tout vye vle klib, bagay sa yo, ou pa konnen ak konbyen demon, avèk konbyen lasirèn ke w danse. Donk, ki vle di ke ou pa menm konnen sa. Men, Labib montre nou ke, premyèman, ou kapab rekonèt yo pa fwi yo. Si w gade, w ap wè vrèman demon an li menm, li p ap ka pote bon fwi. Jezi di nou sa nan Matye 7, apati di vèsè 15 a 20. Epi ankò, si w gade nan John 1 Jan, nan Jan 1 Jan 4, li di w pou teste lèzespri. Tout espri ki pa dakò ke Jezi te vini nan lachè, espri sa se espri de lantikris ki deja pami nou deja, Jan fè yo konprann. Donk anpil moun pa konprann sa, yo dwe panse ke kòmsi m ta ka di w ke antikris la, se sa k fè anpil moun ap di men se sa k antikris la, men se sa k antikris la. Espri antikris la deja la deja. Satan ap sèlman tann moman, o tan make, kote l ap gen pèmisyon pou l kapab rantre. E pou l kapab pran kò sa a ki pral sèvi l dantekris, antikris. Oke, yon lòt bagay ankò pou nou fèt atansyon, se pou nou rete nan lasanktifikasyon. E anpil moun pa fin konprann ki sa k pase lè te gen dam ki te gen pèt de san. Men si w gade nan Levitik 15, Nan Levitik 15, kote l pale w, se pa pou fi sèlman, pou gason tou ki gen ekoulman, ke se gonore, ke se nenpòt sa l, gen moun ki di ekoulman, nenpòt sa li ye a, se ke lè sa a, ou pa pur, ou sanse enpur, e tout sa w manyen enpur, tout moun ki touche w enpur pou jiska, jis aswè. Fi la menm ki genyen pwoblèm sa a tou, e se pou 7 jou li sanse enpur. Alò ke fi sa a te genyen bagay sa a pou 12 an, l ap soufri, li depanse kòb, li sanse enpur. Men li, lè l te touche Jezi, Jezi te delivre li. Donk, ki vle di ke sa se yonn nan fason, Levitik 15 lan, Bondye t ap enfòme pèp li, lè Levit, se Levit yo ki te konn ap fè travay tanp lan, travay kòman menm kote pou yo te toujou kenbe kò yo clean, kenbe kò yo, m ta ka di w, sanktifye. Donk, ki vle di, nou wè sa nan, se nan Levitik, nan Levitik 15, e nou jwenn istwa fi avèk pèt de san nan Lik 8, vèsè 43 a 48. Pou m kapab fini avèk nou, sonje byen ke nou vle di tankou Abraram, nou vle di pa nan mitan e vye bagay sa yo ke nou wè yo. Anpil moun pa konprann gon lè ki rive ou pap kapab rete pre Bondye si tout fwa ke ou ap mache yon fason ki pa fè Bondye plezi. Paske nou wè kounye a tout bagay, tout bagay bon. Tout bagay ki bon vin move, tout bagay move vin bon. Pase kounye a la, si tout fwa ou ta va di ke ou menm ou se, w ap fè gato pou moun marye, ou di konsa ke sa se de gason oubyen de fi k ap marye, ou pa fè l, y ap fòse w pou w fè l. Si w pa vle fè l, y ap mete w nan prizon. Oubyen y ap fè w peye amann. Donk nou menm nou konnen nou menm lè kretyen, gen yon bagay ke nou p ap ka rive fè pi devan, ke se prizon, ke se anba tè, ke se nan sere pou nou sèvi Bondye jan pou nou sèvi a, men gon seri de bagay nou p ap kapab fè, paske Bondye montre w sa trè byen nan Revelasyon 18 vèsè 4, li di, Sortez du milieu d'elle, an palan de Babilòn ki te senbolize tankou yon fi, yon fi ki fè, k ap fè fònikasyon avèk tout nasyon yo. Yo tout sou, sitèlman yo bwè nan fònikasyon, fi sa a ki reprezante Babilòn. Li di konsa ke pou w pa patisipe, paske m pral frape, m pral voye yon seri de plè, e ou pa vle nan mitan Babilòn, nan mitan bagay sa yo. Donk, malgre tout sa nou tande, nou tande de fo pwofèt, nou tande anpil bagay, men ou pa bezwen pè, Bondye la. E tanke Bondye la, Bondye ap mete tout bagay nan lòd. Se yon sèl bagay, ou menm, fè tout sa w kapab pou w di tankou Abraram, pa nan mitan pèp kananeyen sa yo, se pa la m bezwen yon fi pou Izaak, e pou ke m pa patisipe avèk plè, fleyo Bondye pral voye a la fen dè tan. Ke Bondye beni nou.